Frè e sè dan le Senyè, lapè Bondye avè w. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w. E nou kontan pou nou salye w dan le non de Jezi. E deja, vwa sa w ap tande an, se frè w, frè Wilè Chifra ki rantre lakay ou. Nou pote yon bèl emisyon pou jodi an. Nou gen kèk konsèy ke nou vle ba ou tou pandan nan lè sa. Petèt si w ap gade gen bon ti tan ke ou pa tande nou. Se pa paske nou abandone, men nou ap travay pou ou menm. Donk deja nou mande ou pou w kapab pataje videyo nou yo, pataje, abòne, e se jis pou plis moun kapab wè travay ke n ap fè a. Deja nou konnen deja nou pa ka dekouraje, men se avanse nou dwe avanse. Deja, jodi an ke nou vle pale de yon bagay ki vrèman enpòtan, ki se la repantans e la konvèsyon. La repantans e la konvèsyon, se de li ke nou pral pale jodi an. Donk, lorsqu'on parle de repentance, c'est quoi la repentance? La repentance, c'est regret, tristesse, oubyen mande padon. Tande sa byen. La repentance, se regrè, tristès, mande padon de yon bagay ke m te fè, mande padon de yon bagay. E la conversion, se yon chanjman de vi. Lorsqu'on parle de conversion, se yon chanjman de vi. Anndan mo konvèsyon an, gen konvèti ladan l. Sa vle di ke gen yon chanjman ki fèt. E lefèt ke mwen se kretyen, lefèt ke mwen se yon moun ki poko te asèpte Kris kòm sovè pèsonèl li, mwen kounye a la, mwen vin fè yon konvèsyon. Mwen konvèti de eta. Donk gen yon chanjman de vi ki fèt. Lè nou li nan Lik chapit 19 vèsè premye a 10 lan, nou wè istwa de Jache. Labib esplike klè la Jache se te yon chèf de kontribisyon ke l te ye, yon pèseptè. Sa vle di ke yon moun ki te konn pran lajan taks. Men, yon bon jou, pandan ke li tande pale de Jezi Kris, li tande Jezi ap pase, li kouri l al mouton pye sikomò. E lòske Jezi rive devan pye sikomò a, li fè Jache desann, e l di se lakay li li pral fè la desann. E nan epòk sa, lè Jwif pa t gen rapò avèk le payen. E Kris di se lakay Jache li pral fè la desann. E malgre anpil moun te gen pwoblèm avè Jezi pou sa. Menm disip yo t ap plen sa. Yon nonm plen peche pou l al lakay li. Men Jezi t al lakay li. E lòske Kris rive lakay Jache, Jache gon konvèsyon ke l fè. Li pral fè yon konvèsyon, Jache gon chanjman ke l pral fè. E li pral regrè sa l te fè yo. E se la a nou wè ke Jache, li menm, li di, jodi a menm, mwen pral remèt tout sa ke m te pran yo. E 4 fwa la valè de lajan ke m te vòlè yo, de lajan ke m te pran yo. Nou wè ke misye te gon chanjman k fèt nan li, esansyèlman. Sa vle di ke yon moun pa ka di ke li konvèti pou l pa gen yon chanjman k fèt nan li. Li dwe gen yon chanjman ki fèt nan li. E chanjman sa, li dwe regrè sa ke l te konn fè yo. Pou ki rezon ke mwen regrè? Se paske m nan limyè jodi a. E nan tan de lontan, nan Efezyen chapit 4, 5 lan, li di, nan tan de lontan, nou t ap viv nan fènwa, men kounye a nou nan limyè. Sa vle di ke si ke ou te nan fènwa, jodi a ou nan limyè, donk ou dwe gen yon chanjman k fèt nan ou menm, pou tout moun wè vrèman ou se yonn ki nan limyè. Genyen repantans emosyonèl. Lè n pale de repantans emosyonèl la, mes bien-aimés, gen moun ki fè yon peche. E lòske l peche, epi, bon, li repanti de peche l lan. Repanti de peche an, epi l tounen fè l pi rèd. Sa se yon repantans emosyonèl. Sa vle di ke se te yon pouse, moun nan pa t gon pouse vre, malgre moun nan li fè peche an, li repanti jodi an, li tounen nan peche a pi rèd toujou. Sa vle di ke moun sa se yon repantans emosyonèl. Men lorsqu'on parle de repentance progressive, se yon moun ki repanti de peche l la, men l pa tounen ladan l ankò. Epi li genyen yon, kouman m te kapab di sa, yon sanktifikasyon pwogresiv k ap fèt anndan l. E de jou an jou, moun sa, li ap mennen yon vi, se jis pou ke li kapab gon espri de padon anndan l. Donk, nou wè ke li regrèt totalman sa l te konn fè yo. Li kriye de sa l te konn fè yo. Men, jodi an ke gen moun ki di yo repanti, men yo pa repanti tout bon vre. Moun nan toujou ap fè menm bagay ke l te konn fè an. Menm malpwoprete moun nan te konn fè an, li toujou fè l. Donk, li pa gon repantans ki fèt tout bon vre. Sa vle di ke lavi kretyen an, li dwe pwogrese. Si ou di w repanti, ou pa dwe tounen nan sa w te konn fè ankò. E se sa k rive anpil moun, mes bien-aimés. Lòske moun nan vin aksepte Kris kòm sovè pèsonèl li, epi li chonje ti bouji ke l te konn limen yo, li toujou chonje ti kalbas yo, sa vle di ke dyab la ka manje w. M pa menm di se yon kretyen pye anndan pye deyò, men se yon kretyen tout pye l deyò. Paske depi yonn gentan deyò deja, tout kò w deyò. Sa vle di ke lavi nou, nou dwe kontwole l. Kris dwe kontwole lavi nou. Pa bliye, lòske m vin aksepte Kris, Kris dwe kontwole lavi m. Paske mwen pa mèt tèt mwen ankò. E se Kris k ap viv nan mwen. E si Kris ap viv nan mwen, mes bien-aimés, mwen dwe fè prèv Kris ap viv nan mwen. E nou wè ke nan repantans pwogresiv lan, e se yon moun ki toujou ap lapriyè Bondye. Se yon moun ki toujou ap konfese devan le trône de Dieu. Selon 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè 17, ki di priye san sès. Donk, yon moun ki gen yon repantans pwogresiv anndan l, se yon moun k ap renmen lapriyè. Se yon moun, chak jou y ap pase tan l dans la parole de Dieu. L ap li Labib. E moun sa a, li santi li menm, li an espri. L ap viv pa lespri. Sa vle di ke repantans pwogresiv lan, mes bien-aimés, se yon moun ki zanmi lapriyè. Se yon moun ki zanmi Bondye. E chak lè l peche, li gen yon bagay anndan l k ap pèsiste l pou l di ou peche de eta w, ou bezwen repanti. E mes bien-aimés, m ap di w sa, si ke ou wè ou peche, ou wè ou pa gen konsyans anndan w pou ki di w sa w t ap fè a l pa bon, ou poko nan wout la. Ou poko repanti tout bon vre. Le vrè kretyen dwa èt repanti de eta l. Lòske w peche, ou gon pouse pou di sa ke m ap fè a l pa bon. Mwen bezwen repanti. E anpil fwa, legliz ap soufri. Anpil fwa, legliz gen pwoblèm. E se menm bagay sa yo. Paske nou pa gen yon ak de konsyans anndan nou. E konsyans lan se pi gwo jij ke l ye. Nan Jak, li di il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre. Donk ke konsyans lan se yon jij ke l ye nan lavi nou. Pa bliye ke Sentespri ke Dye mete anndan nou an se yon jij ke l ye. Lè n peche, pou l montre nou erè ke n fè a, pou l montre nou sa ke n fè a li pa bon. Nou bezwen repanti de eta nou. Donk, lòske mwen menm, mwen repanti, mwen konvèti, pa bliye, se pa lè ke mwen resevwa batèm, mwen sove. E lòske mwen aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen, mwen se yon moun ki sove ke m ye. Bondye beni w wi. An nou li grenn tèks sa pou wè. Nan Women chapit 10, li di sa klè. Nan Women chapit 10, mes bien-aimés, an fransè, il dit, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Sa vle di ke si ke mwen kwè tout bon nan kè m, Kris lan te mouri, li te resisite, m ap sove. E nou wè ke depi le jou ke ou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou menm ou se yonn ki sove. E nan vèsè 10 lan, li di, gen lòt pawòl toujou pou di nou. Men sa l di nan vèsè 10 la. Li di ke, n ap li l an kreyòl pou ou menm, pou kapab konprann li pi byen. Paske lè yon moun gen konfyans nan Bondye, nan kè l, se lè sa a Bondye fè l gras. Lè yon moun deklare ak bouch li devan tout moun, li gen konfyans nan Bondye, se lè sa a Bondye delivre li. Sa vle di ke lè yon moun gen konfyans nan Bondye, se lè sa a Bondye fè l gras. Lè l deklare ak bouch li devan tout moun, Jezi se Senyè a, se lè sa a li delivre de peche l yo. Sa vle di ke, mes bien-aimés, konfyans nan Bondye se pi gwo bagay ke li ye. Lafwa nan Bondye se pi gwo bagay ke li ye. Yon kretyen pa ka fonksyone san lafwa. Yon kretyen pa ka fonksyone san la prezans de Dye. Lè w gen la prezans de Dye anndan w, ou gon pouse pou ka priye, ou gon pouse pou kapab mennen yon vi ki dwat devan Bondye. E mes bien-aimés, m ap di w sa, nan Ebre chapit 12 vèsè 14 lan, li pale de la sanctification. Kijan lè nou chèche lapè avèk moun ki bò kote nou, lè nou mennen yon vi de sanctification, n ap wè Bondye. E kèlkeswa moun ki pa mennen yon vi de sanctification, li pa ka wè Bondye. Li p ap ka viv dans la gloire. Pou w viv dans la gloire, il suffit que ou mennen yon vi de sanctification. E se sa m ap di w sa, nou bezwen repanti de peche nou. Nou bezwen regrè tout sa ke n te fè ki mal. Paske lè nou peche, nou fè Sentespri Bondye lapèn. Li atriste anndan nou. Men nou bezwen gon konsyans pou nou rekonèt sa ke n fè a pa bon. Men pou n pran Jezi kòm vrè gid lan, pou n mande l padon. M vle konseye chak moun ki la. An nou kite Bondye mennen lavi nou. An n pa kite kenpòt bagay dewoute nou sou wout la. Men an n mennen yon vi de yon repantans pwogresiv nan lavi nou. Lòske n di n repanti tout bon. Pou n kite Mèt la kontwole nou. Pou nou renmen lapriyè. Pou nou renmen li Labib. Pou n rete grandi dans la parole de Dieu. E se sa k ap pèmèt nou se yon vrè kretyen, yon kretyen k ap pratike la justice de Dieu. Mwen konseye nou tout pou kapab rete dans la présence de Dieu, rete pou Bondye kapab kontwole nou, e konsa nou kapab wè la gloire de Dieu. Deja, nou mande w pataje videyo sa, e pou plis moun kapab wè l, pou plis moun kapab abòne avèk paj lan. Lè n lage yon videyo, ou kapab wè l. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, e ou menm ki pral pataje videyo sa, ke Bondye kòmanse fè wout nan lavi w. Bondye beni w, Bondye pwoteje w, chak moun maten an. Gras Bondye avè w.